Si gon bagay m rayi an Ayiti, se ke moun toujou ap gad moun sou aparans, frè. Si gon bagay m pi rayi an Ayiti, se paske moun toujou ap gad moun sou aparans, menn. Yow, medam sa ap pede gade n, sak an blan pa janm retire je l sou ou menm. Yow, medam sa yo ap pede gade nou, sak tou de blan pa janm sispann gade w non. Lè m te lekòl klasik, m pa t janm gen pwoblèm pou nèg pran poul sou mwen. Men pou pran poul lan, gen 2 kondisyon. Premye kondisyon an, ou pa dwe fè pi gwo pwen ke mwen. Sèl fason pou pran poul sou mwen pou fè pi gwo pwen ke mwen, se si w se patnè m. Sinon, m p ap janm ba w poul ankò. Dezyèmman, ou pa dwe pran l ou leve poul la ou mete l po pou po sou fèy ou an. Kounye a w pral bay nou tou 2 pwoblèm. Èske w wè sa m di w lan? E menm jan pou tiktokè sa. Videyo sa m fè l an 2022. Li pran l po pou po. 2024 li depoze l sou TikTok. Videyo sa li menm fè l an 2023. Li pran l po pou po. Li depoze l sou TikTok la an 2024. E l fè pi gwo pwen ke mwen. E l pa patnè m. Kidonk, m pa ka kite sa pase. So m sorry. Si w bay kredi, ok. Sa m di w lan, ou ka kopye tout videyo m yo.